ap salye chak grenn moun ki pral gade videyo sa yo, ki se yon dokimantè sou travay Prezidan Jovenel Moïse te konn ap fè andedan peyi. Ayiti cheri, pli bèl peyi pase w nan pwen. Fò mwen te kite w, pou mwen te kapab konprann valè w. Fò mwen te manke w, pou mwen te kap apresye w. Pou santi vrèman tou sa ou te ye pou mwen. Gen bon solèy, bon rivyè e bon brevaj. Anba pye bwa, ou toujou jwenn bon lonbraj. Bon briz de mè toujou soufle an nos plaj. Ayiti cheri, se yon peyi ki byen chè. Sa nou pa wè nou sa, Paske m pa ka sot nan devan nou, epi pou yo ka fè nou tounen yon gwo wòch pou nou bann kout. Non, nou pa bò kout li. Entèdi kout nou pa. Santi vrèman tou sa ou te ye pou mwen. Alò, si nou byen konprann, se premye prezidan ki te vrèman senpati avèk yon pèp, ki te vrèman cool avèk yon pèp ki te konprann tout malerèz. Lit n ap mennen pou n rekipere sa ki pou ou, sa ki pou tout Ayisyen. Sa yo vle fè nou enjistis pou li a, fòk nou met men ansanm pou abi ak enjistis sa fini. Nou p ap kanpe! Nou p ap kanpe toutan pèp la pa pote laviktwa. Lit m ap mennen antanke prezidan an, se menm lit chak papa, chak manman nan peyi sa a ap mennen chak jou. Se pou sa, avèk fèmte, detèminasyon, konviksyon, kouraj ak sajès, n ap fini ak tout sa ki kont enterè pèp la. Ansanm ak pèp la, n ap travay pou nou rebay Ayiti sa ki pou Ayiti. Frè m ayisyen, se moman pou nou mete fòs nou ansanm pou n kase chenn divizyon ak chire pit lan epi pou n tounen lib ankò. Ou menm ak fanmi w merite sa. N ap pote laviktwa, sa ki pou Ayisyen ap ret pou Ayisyen. Ayisyen tèlman mechan, yo pa janm pataje videyo prezidan an, bèl pwojè ke li te gen pou peyi a, devlopman, wout, limyè, pa gon grenn medya ki janm pre. Maten an la a nou nan Andwo, nan Chansòl, sou depatman Nòdwès, kote ki gen yon sistèm irigasyon ki te mache avèk yon jeneratris de 100 kilowat, ki moun yo te konn ap konsome anviwon 14 galon gaz pa è pou yo te kapab fè jaden. Donk, prezidan an vini, li chanje l, li mete yon sistèm solè ki kapab bay menm kantite dlo an, men ki p ap depanse yon goud. Se sou tout 6 perimèt yo nèt ki gen travay prezidan an mete pou awoze jaden nou, pèmèt nou jwenn manje pou nou manje. Nou menm pèp ayisyen nou santi n kontan avèk bon travay sa yo k ap fèt. Men m gen prèske travay 15 kawo de tè pou ra, bannann, mayi, manyòk. Wè. Men nou pa t gen dlo. Koulye a nou vin gen dlo. Kounye a nou di prezidan mèsi, n ap gen pi bon jaden, nou vin gen dlo. Li respekte pwomès li te fè nou. Li te di nou se tè a, solèy la, k ap ki pou te met lajan nan asyèt nou. Nou wè l kòmanse, nou di l mèsi. Paske nou gon mirak prezidan fè pou nou la, li fè solèy tounen dlo. Paske bon bagay ke nou pa t konn wè, nou wè solèy la ap tounen dlo pou nou, sou perimèt la. Nou p ap bezwen gaz avèk solèy la, nou p ap bezwen gaz pou nou fè jaden yo, se solèy la k ap ban nou dlo. Sa s on mirak. Nou di prezidan mèsi anpil paske nou wè mirak yo kòmanse manifeste pou nou. Mentnan nou chanje sistèm sa a, nou mete l avèk sistèm enèji solè, menm ponp sa yo ki genyen 50 HP an, nou mete 2 sistèm solè, chak 50 kilowat, chak 54 kilowat pano. Nou genyen pi devan ki se Robert, ki genyen yonn 25 HP e nou gen yon lòt ki enplante di kote de Polè Lakòn ki gen 150 kilowat ankò. Donk sa vle di, diran mwa sa la, n ap genyen pou n genyen 6 sistèm ki fini nan menm kondisyon avèk sa, ki kapab alimante tout zòn sa an dlo pou moun yo kapab kap fè jaden san pwoblèm. Alò zanmi mwen yo kap koute ou sa kap gade, nou fè videyo sa nan yon objektif, nan yon ideyoloji pou nou montre ou ki bèl travay, ki bèl pwojè prezidan Jovenel, ex prezidan oswa defen prezidan Jovenel Moïse te gen pou peyi Dayiti. Di m sa sa ye? Kòman pou n konprann ke BNC, bank leta a, gap to de chanj li a pi gwo pase tout moun? Sa sa vle di? Sa vle di sa fòk gen desizyon ki pran konsèy dè minis pou mete gap sou to de chanj peyi a, pou tout moun konn jodi a, lè w gen yon lajan w ap chanje, se ann di, ann di se 0.25 a 0.50 oubyen 0.75. Mwen pa konnen bank se biwo de chanj yo ye. Kòm ou pou yon bank, se nan chanj pou w ap fè biznis ou. Sa sa vle di? Li pa fè okenn sans. Alò nou vle sa a pou mwen menm pou m dakò l. Si se sa k pou fèt pou yon nèg zanmi m, m pa bezwen gen zanmi. Jodi a se pou l klè e nou gen yon konsèy dè minis mèkredi PM, minis finans lan k la a, nan menm rankont sa a m mande l prese prese pou ki pou fèt avèk Bank Santral la, se pou pwoblèm sa tou poze, pou gon dekrè ki pran, pou ke moun respekte gap nan zafè chanje dola anndan peyi a. Li pa posib. Sa vle di, poukisa se mwen kòm prezidan, pou se mwen ki oblije rive ap fouye bouch nan sa? Fè respè nou, chak moun. Nou pa kab rete pou nou konprann kòmsi bagay la se sou yon bekàn de gidon ki lage. Non. Non. Ou nan yon peyi w ap travay, fò w konnen ke gon nivo benefis pou fè. Se pa nan sèl dil pou rich. Fò w mete yon nonb dane. Eske nou ka konprann jan ke prezidan an menm atake BNC, Bank Nasyonal Dayiti, ki pat nan favè yon popilasyon kote dyaspora ap voye dola e mesye sa yo ap pran kòb la mal sou do dyaspora? Fòk konstitisyon an pèmèt ke tout pouvwa yo ansanm gen yon grenn bòs, pèp ayisyen an. Men lè chak pouvwa gen yon bòs apa, yon bidjè fin fèt nan palman an, bidjè a fin fèt, epi sa w tande a, bidjè a anba bra yon nèg. Men gwosè katab nèg la, ki bò l prale si nou konnen? Men sa yo toujou di pou m pa di yo, m pa gen moun m rayi nan peyi a, nou konn sa. M renmen tout moun. Dayè m ta renmen moun ki rich yo vin pi rich. Moun ki pa ka manje yo pou yo vin manje. Epi m ta renmen sa ki nan mitan yo pou yo monte. Se sa m vle. Men lè bagay yo ap fèt tou se pou n pale. Pase ou menm bidjè a yo konn vin lakay ou avè l lè w sonje. A onzè diswa blap, y ap antre nan pòt dèyè pou al korije bidjè a. Paske bidjè a pa nan enterè w, li nan enterè pèp la. Fò sa sispann, se konstitisyon sa k fè sa. Ki fè leta, kòman pou leta ap fè yon bidjè pou l al ka yon moun avè l? Sa sa vle di? Tout moun pè di sa. E se sa k fèt anndan peyi a. Se li k fèt chak ane. Ou menm kòm prezidan bidjè a vini, ou fin di bon ok, n a pral fè tèl bagay nan tèl zòn. Pou ou fin ranje bidjè a byen, epi lè bidjè k vote a vin jwenn ou, se tankou se yon bidjè w te voye sou 2 pye l epi bidjè a ap tounen sou 2 beki. Men kouman pou l konsa? Li pa posib. Se pou pèp la fò nou ouvè zòrèy nou pou n tande, pou n konprann. Ou wè si n pa retire tèt nou nan sa nou ye kounya, nou p ap janm jwenn opòtinite sa ankò pou n retire tèt nou. Fò nou reyekilibre pouvwa yo. Mwen menm m pa, mwen menm, mwen di sa, pouvwa egzekitif, yo pa gen dwa ba l plis pouvwa. Non, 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 non. Se pou tout gwo save nan peyi a travay sou tèks sa pou reyekilibre l. Pou pouvwa egzekitif, pouvwa lejislatif, pouvwa jidisyè, gon ekilib. Paske gon gwo tèt chaje nan peyi a. Nou sot nan yon diktati paw, sa vle di prezidan sèlman te Bondye, li te gen pouvwa. Nou antre nan lòt dikta, ou wè premye diktati a, li pa t gen adjektif, dezyèm nan gen yon adjektif ki rele fewòs. Nou sot nan diktati an 86, n antre nan yon diktati palmantè fewòs. Mwen menm se mwen k pou di nou, paske se mwen k sot sibi l. Se premye moun ki pou di nou sa. On diktati palmantè fewòs. Se nan sa n antre. Jodi a, tout moun konnen konbyen ki relasyon m avèk depite ak senatè. Se zanmi m yo ye. Men jodi a, se pou yo dakò tou pouvwa k te nan men yo a fò yo reyekilibre l. Fò yo pèmèt peyi a ka viv. Alò, jodi a nou vle esplike pou nou montre pèp la, popilasyon an, men ki modèl prezidan ki mouri an Ayiti, ki se jou 7 jiyè 2021 an. Pwoblèm ak moun k ap piye ta. E se pou sa m pran desizyon, mwen di l, fò lajistis li fè travay li. On nèg ou soti pou piye leta a, fò yo mete w on kote. Se wòl on jij denstriksyon, on moun ki pè, pa pran djòb leta. Mwen menm se pou sa jodi a m pran responsablite m, mwen pa ka konnen gen moun apre Bondye ki gen pouvwa pase m nan peyi a, se mwen ki prezidan peyi a. Sa vle di jodi a m pran desizyon an, mwen di non. Nan zafè nèg ki konnen ke kòb leta se yon kòb ou gen zye dou ke w ka fè l toujou, sispann. Sa vle di nan afè kouran an, mwen di l m pran desizyon an santral Varreux ke m pran lonje ba ou a, motè ke yo te mete ladan yo m vle di w sa jodi a pèp la, se de motè izaje ke yo te ye, se de motè rebuild, se de refurbish. E m ba yon moun defi pou vin pwouve m se de motè nèf yo te ye. Paske m gen serial number yo. E m te di m ap pale avè nou jodi a, tout kaka chat ap deyò. Lajan k te prete nan BNC pou te fè santral Varreux 30 milyon dola, pa gen 10 milyon dola ki depanse ladan l. Lajan an depanse pou al fè lòt bagay, pou fè izin nan lòt peyi, pou fè lòt antrepriz remonte. Menm santral Varreux sa a, ki te pou Leta a, menm Leta sa a fè yon kontra 1.1 milya dola avè l. Jodi a, m deside remete l nèf pou ou, pou m retire tout motè repare sa yo, mete yo sou kote paske yo pa bon. M pral eksplike w poukisa ke yo pa bon. De premye oktòb 2019 o 30 jen 2020, jodi a nou 18 jiyè, Leta ayisyen depanse 12 milyon dola pa mwa pou bay kouran nan peyi a. Sa vle di 12 milyon dola pou blakawout chak mwa. Mwa jen an la nou sot depanse 12 milyon dola. Sa vle di ou menm, ouvriye edh k ap gade m la, èske w fyè de sa? Nan 12 milyon dola, gen 8.8 milyon dola se nan edh li pase. Se pa pou peye pou peye anplwaye non. 8.8 milyon dola pou bay kouran. Konbyen kouran edh bay pou mwa jen an? Reponn. Nou menm ouvriye yo, pa kite moun mete nou devan. M pa ka kanpe m di m chwazi yon moun pou nou kolabore ansanm, pou n mete edh kanpe jan n vle a. Se pou sa m pran desizyon. Pa egzanp, jodi a pandan m ap pale avèk nou an, sou rezo metwopoliten an, te gen 44 megawat. Nan 44 megawat la, Pelic bay 18, I-Power bay 25 ou m kwè. Sa fè 25 plis 18. Sa fè 43, se sa? Edh bay 1 megawat pou 8 milyon 800 mil dola. Jodi a kaka chat la ap deyò paske nou bouke. E m pran desizyon an m pran l, m vle tout moun konn sa. Lè m di m ap met limyè nan peyi a m fon chwa. Lè m fè l, m fè l pou nou. M pa fè chwa pou tèt m pwale mwen menm. Men m fè chwa paske menm jan m t al mete 4 motè Okay ki ekivalan 5.4 megawat. M al mete 4 motè Tigwav ki ekivalan, ki ekivo 4 megawat. Jis pandan m ap pale la a, yo pa janm senkwonize yo. Èske l nòmal? Epi w ap, jodi a, mwen pran yon desizyon, epi nou pa ka kanpe dèyè m. Èske l nòmal m achte, m di motè, se de motè leta yo te, yo te achte m te bay pri yo. Tout motè ansanm te koute 2.3 milyon dola. M t al dekouvri yo dèyè do palè a, yo te sere an bon bagay. 8 motè. Jis kounye a motè yo pa senkwonize. Kilè m wè pwofòma a? Yè. Pwofòma a date de janvye 2020. Konbyen kòb? pou motè Okay yo te senkwonize? 90 000 dola. Konbyen kòb pou motè Tigwav yo senkwonize? 90 000 dola. Sa vle di motè yo koute 2 300 000 dola epi 180 000 dola fè ke moun Tigwav, moun Okay pa janm gen kantite kouran ke motè yo ka bay. Èske nou konprann sa nòmal? Ouvriye nan EDH, resezi nou. Sendika a, se pou nou, avèk nou m ap pale. Se pou n al poze kesyon jodi a. Al poze moun k ap dirije EDH yo. Sendika a, fè yon reyinyon avèk yo, m pa voye nou goumen a pèsonn. Al di yo, sa prezidan ap di a, èske, ban mwen esplikasyon sou li. Se pou sa nou la. Nou menm ki nan sendika, di, mande yon esplikasyon sou sa. Kouman fè motè Okay yo pa senkwonize depi mwa fevriye? Yo pral di w se kowonaviris. Men pwofòma pou sa se yè m konnen l. E poutan pwofòma a pran depi an janvye. Janvye, fevriye, mas, avril, me, jen, jiyè, 7 mwa. Sa vle di gon pye nou konprann, nou konn kondwi, gen nou menm nan pèp la k konn kondwi. Lè w sot pye w, lè w retire pye w sou akseleratè, w ap desann yon mòn, sou kisa w mete l? Sou fren. Sa vle di EDH la, gon pye ki sou fren an, sa vle di machin nan ap desann tou piti. Sa vle di pou prezidan an gentan ale. Se pou sa 7 fevriye 2021 an, pou bagay la rete jan l ye a, pou latè tourne autour du soleil epi pou elle tourne sur elle-même. Se autour du soleil nèt l ap tounen, li p ap ka tounen sou li ankò. Santral sa a, ki pou Leta, santral Varreux a, ke m bay Leta, m ba li l nèt. Kounye a m ap di nou mann nan. M sot pale avèk nou de santral Okap. M sot pale avèk nou de santral Gonayiv. Anvan m rive sou santral Varreux avèk nou, ann pale de sa k rive Jeremi an. Ou menm sendika, manm sendika yo, ou menm ouvriye EDH, m ta renmen pou n wè sa k te rive Jeremi an. Kòman nou wè l? 3 motè nèf ki nan yon kwen. Chak motè yo, 1350 kilowat, sa vle di 1.3 megawat. Jeremi bezwen 2.2 megawat pou l gen kouran 24 sou 24. Epi gen 4 megawat ki nan yon kwen, yo pa enstale l. Jeremi gen 3 zèdtan kouran pa jou. Kòman nou wè sa? EDH sa m bezwen resisite pou m met sou moun nan. Kòman nou wè l? Mezanmi resezi nou. Reprann nou! Bagay la pa ka gen benyen kache lonbrit ankò. Afè kouran sa a se yon bagay ki menm jan m te wè sou rezo sosyo yon moun ki te di gon ansyen prezidan ki te di depi yon moun pale de afè kouran peyi a kraze. Peyi a gentan kraze deja, kouran gentan boule l deja. Jodi a se pou kouran limen l. Enben pou l limen l se nou k pou kanpe dèyè m. M pa ka yon jeneral san sòlda. Pèp la, m konprann nou deja. Nou kanpe deja. Paske yo te chofe tèt nou depi m fin pale avèk nou 15 oktòb 2019 la, m konprann nou. Men, ouvriye nan edh yo, sendika a, jodi a se avèk nou m ap pale. M ta renmen pou yon moun ban m defi pou yo di m ke nan fèy de wout prezime gen nan men l lan, li gen yon fèy de wout pou l al, pou l al, pou l al revoke, pou l al fè chasse aux sorcières nan edh. Men l gen fèy de wout pou ke 3 motè pa ret nan kwen nan santral Jeremi ankò. Se fèy de wout sa a prezime genyen. Li gen yon fèy de wout pou ke Leta ayisyen pa peye 8 milyon 800 mil dola pou yon megawat. Sa vle di edh pa pa ap itilize 8.8 milyon dola pou l pwodui yon megawat, yon grenn, yon megawat wi, jodi a, jodi a. Se misyon sa misye genyen. Misye genyen misyon pou 8.8 milyon dola depanse, men pou edh pwodui 100 megawat, 150 megawat, 130 megawat. Se misyon sa li genyen. Li pa gen misyon pou vin fè chas o sòsyè nan edh. Li gen misyon pou vin kolabore avè w. Pou ke refòm ki pou fèt nan sektè a, jan n kòmanse a, li kontinye. Santral elektrik Varreux a. Varreux 2 gen espas li ka pran 4 motè 18.8 megawat. Sa vle di kon kontwole 18.8 miltipliye pa 4. 2 fwa 18, 36, 4 fwa 18, 72, 4 fwa 8, 32. Sa fè 75.2 megawat plizoumwen. Pou Varreux 2. Pran nòt wi. Nou menm k ap travay nan edh la. Pou n al, pou n al poze M ap pale de ouvriye yo ak sendika, gwo chabrak yo kesyon, eksplike nou sa prezidan an di la. Pou eksplike nou kòman mann, m kwè mann gen, mann nan, jan m di nou an, se pa, sa se dezyèm faz n ap pale la. Mann nan, men pa bliye pou dezyèm faz la, faz la pa fèt, fò prezidan ale 7 fevriye 2021, pou latè tourne autour d'elle-même, men elle tourne autour du soleil. Li p ap tounen autour d'elle-même ankò. Sa vle di, mann nan fè dè motè 18.8 megawat. Dènye santral mwen wè k enstale, nou gen dwa ale sou YouTube, nenpòt jounalis, al gade santral ke mann, yon santral 140 megawat ke mann enstale Nicaragua an 2017. Sa vle di, santral Varreux 2, mwen di l, nou pral mete 75.2 megawat. E santral Varreux 1, li pral gen 5 motè. 5 motè de 18.8 megawat. 5 fwa 18 ba w 90, se sa. Sa vle di se plizoumwen ant 2 santral yo, 5 fwa 8, 40, ant 2 santral yo, nou nan anviwon 188 megawat. Men pa bliye, pou pwodui 188 megawat vare sou 2 santral yo, 2 santral sa yo, a yo 2 a, yo pa t menm ka rive nan, men ou pral tande, ay prezidan ap bay manti sa e towo yo, prezidan sesi, prezidan, men yo p ap janm ouvè je w pou di w ke motè k te konn fèt lontan yo te ka rive jiska 10 megawat kòm pi gwo. Jodi a, blan konstwi de motè k ka rive jiska 20 megawat. Yo p ap di w sa, menm gwosè. Men, avantaj ki gen nan ni motè ki pral enstale mann nou pale k ap enstale Kap Ayisyen, Gonayiv e Varreux yo, e ni turbin k ap enstale Kafou yo, yo pa pral boule mazout sèlman. Se de motè multi-fuel oubyen dual fuel jan blan an di a, sa vle di y ap ka boule mazout, gaz natirèl, pwopàn. Sa vle di otomatikman enstale yo, yo ka kòmanse travay, an atandan ke nou, m konnen tou, fò m tou di nou sa, gon gwo travay ki kòmanse fèt ki pou pèmèt ke gaz natirèl la ki te se yon pakèt lajan pou te depanse pou fè yon tèminal gaz natirèl, gon lòt fòm ke yo fè gaz natirèl la kounye a, yo konprime l. Sa vle di yo vin ak gaz natirèl la. Manipilè ann Ayiti yo, yo pa kite prezidan an atenn avèk objektif li, avèk bèl rèv li te genyen pou peyi a. Alò, yo fè yon fason yo fini avèk li. Sou enstriksyon Prezidan Repiblik lan, Son Ekselans Jovenel Moïse, antrepriz piblik k ap fè pwomosyon pou lojman sosyal yo, EPPLS, deja konstwi 7 inite lojman nan Pèleren 5 nan pwofi moun zòn nan. Lojman solid sa yo konstwi aprè angajman Prezidan Jovenel Moïse te pran devan moun Pèleren 5 yo pou rekonstwi kay pou yo. Prezidan an te pwomèt moun Pèleren 5 li kenbe pawòl li. Jounen jodi an, benefisyè yo ap dòmi nan pi bon kondisyon. M di prezidan an mèsi, paske ane pase l te vin vizite nou, li te di nou l ap kòmanse fè travay yo. Mwen wè travay yo fèt, yon sèl bagay m ap tann li pou m remèsye l. Pwoblèm lojman rete yon gwo preyokipasyon pou chèf leta peyi an. Se poutèt sa li deside kontinye fè pwomosyon lojman bon kalite pou tout moun, sitou sila yo ki pa gen gwo mwayen nan sosyete a. Moun Pèleren 5 felisite Ekselans Jovenel Moïse pou pwomès konstriksyon lojman yo ki tounen reyalite. N ap avanse, travay la ap avanse. Nou remèsye prezidan an ki fè yon gwo kout kreyon. Nou di prezidan yon gwo kout chapo pou tout sa l ap fè, pou tout sa l kontinye fè. Pou reponn ak bezwen popilasyon an ap fè fas nan domèn lojman nan peyi a, prezidan repiblik lan pandan manda li a, ap kontinye mete mwayen a dispozisyon EPPLS yon mannyè pou touche plis moun ki gen bezwen nan domèn lojman anndan peyi a. Popilasyon ki fè pati Pèleren 5 ta menm sipoze leve kanpe pou bèl pwojè sa ke prezidan an, èks prezidan an te mete pou pèp sa, mezon kote pou yo te rete pou yo te dòmi. Alò Ayisyen nou mechan. Anvan m kòmanse, m ap pwofite okazyon sa a pou voye yon mo de senpati bay tout moun ki viktim nan dènyè vyolans ke peyi an konnen pandan m pa t la. Mwen te deyò, m te Antalya, an Turquie. E nou pral gen pou nou fè le pwen sou sèten pwoblèm ke peyi a li ap konfwonte jodi a. Men, mentnan, ann pale premyèman de rezime sa a, fowòm sou diplomasi te gen a Antalya. M pwofite salye chak grenn Ayisyen k ap viv ann Ayiti e sa k ap viv nan peyi etranje. Mwen te kite peyi a jedi maten de trè to, vè 5 è 30, m te ale nan vil Antalya, ki se katriyèm vil nan peyi Tirki, e m kwè se la kapital touristik de la Turquie, jan mwen wè mesye dam yo te di l nan fowòm nan. Mwen te genyen plizyè bilateral. Premyèman, m te gen yon bilateral avèk prezidan Fowòm entènasyonal diplomasi a. Nou te pale de plizyè bagay. Men sa ki te pi enpòtan, ki te atire atansyon m, se lè li menm, ki se li menm ki reskonsab, anfèt, ki se prezidan tout gwo asosyasyon ant antrepriz prive an Tiki yo. E li menm, li te ap pale m de patenarya piblik prive an Tiki, kote ke se yon peyi, nivo chif yo rive nan 100 milya de dola de patenarya ki fèt antre le piblik e le prive an Tiki. Nou te pale de kouman Ayiti li kapab benefisye de avanse teknolojik ki genyen nan peyi Turki. Dayè fò n di nou te akonpaye de 2 prezidan de chanm de komès, le prezidan de la chambre de commerce du Nord-Est et le prezidan de la chambre de commerce du Nord, ki yo menm se te 2 reprezantan sektè prive du kote ayisyen, ki te la nan rankont sa a tou. E nou te pale avèk reskonsab sektè prive a sou anpil opòtinite ki genyen nan peyi Dayiti e kòman nou yonn nou kapab travay avèk lòt ki pou pèmèt devlopman relasyon Tiki avèk Ayiti yo. Mwen te pale nan fowòm nan tou, te gen yon panèl ki te gen prezidan peyi Dayiti a, sèvitè pa w, ki te gen prezidan peyi Kosovo, ki te gen prezidan peyi Kenya tou, m vle pale de prezidan Kenyatta. M wè ke tout lòt moun ki te sou panèl la, te genyen mesye Joseph Borrell, te genyen d'autres panelistes, nou tout nou te rann nou kont ke bagay yo pa ka kontinye fèt jan y ap fèt la an matyè de relasyon ant peyi ki rich yo avèk peyi ki pòv yo. Sa vle di kisa? Depi dezyèm gè mondyal, lè tout nasyon te pran dispozisyon pou te mete sou pye Nasyonzini, ki sot fete 75 yèm ane l ane pase, genyen yon bann lòt enstitisyon ki te mete an plas tou pou te redefini relasyon ki genyen ant peyi rich ak peyi pòv sou tè a. Apre 75 an, nou fini pa rann nou kont, e dayè kowonaviris lan, pandemi sa a ki frape nou la a, fini pa fè nou rann kont ke sa a gon gwo pwoblèm, apre 75 an bagay yo pa ka kontinye fèt jan yo t ap fèt la ankò. E se pou sa mwen menm, nan entèvansyon pa m mwen te klè, mwen te di si nou ap kontinye fè menm bagay yo e n ap tann yon lòt rezilta, sèke n ap fouye zye nou, dwèt nou nan zye nou, nan zepòl nou. Se pou nou kapab goumen pou nou fè yo yon lòt jan, si nou bezwen lòt rezilta. M te menm pale de nou menm dirijan di mond antye, lidè yo, ke ou nan sektè ekonomik, ou nan sektè politik, kiltirèl, sosyal, mwen te di jodi an, fò nou konprann nou se manm ekipaj bato a, e pèp yo se pasaje ki sou bato a. Sa vle di fò nou kòmanse vire koub la, paske si nou ap kontinye ale jan nou prale a, nou pral konnen yon peyi ki pi mal, yon mond, je dirais, ki pi mal apre zafè pandemi kowonaviris la. Paske ekonomi peyi yo ajenou, e poutan nou wè se gwo efò k ap fèt jiskaprezan antre gwo peyi yo, nou wè ki gwo anons ki fèt pou peyi ewopeyen yo, nou wè anons ki fèt pa egzanp pou Etazini e dot lòt peyi, men mwen pran trè o serye anons ki fèt tou nan zafè enfrastrikti pou peyi a revni fèb yo. E m kwè nan tèt a tèt mwen te gen avèk prezidan Kenya a, se te yonn nan sijè ke n te pale de li pou n wè si ansanm nou te gen dwa mete sou pye yon fowòm ki rele One Voice, kote pou nou tout ap pale d'on sèl vwa, sa vle di peyi ki pi pòv sou latè yo, peyi a fèb mwayen yo, nou tout nou ta ka pale yon sèl jan, ki jan l ap ye? M te bay modèl ke nou menm ann Ayiti nou fè avèk peyi Taywann. Pa egzanp, Taywann nan 10 dènyè ane yo pa t janm te genyen de prè ke yo te fè avèk peyi Dayiti. Men, antre 2017 e 2021, nou genyen anviwon 250 milyon de dola de prè e de don ke Taywann fè avèk nou. E poutan, se tout sa nou vle yo k pase. Sa vle di, nou te bezwen rezo elektrik, kòb la, se sa l fè. Nou te bezwen sistèm ki mache ak solèy pou te ponpe dlo, se sa lajan an fè. Nou te bezwen sant semansye, sa vle di kote nou te gen 2000 tòn pa ane de pwodiksyon, jodi a nou gen 20 000 tòn, e se sa lajan an fè. Nou konstwi yon sant semansye nan sid, yonn nan nòdès, yonn nan Latibonit, e dènye bagay la nou konstwi, dizon avan dènye a, nou konstwi yon lopital nan Nòdwès, ki se yon gwo lopital de referans, atravè OFATMA, e mentnan nou derape avèk konstriksyon lise dekselans lan k ap koute 28 milyon dola. Kote nan kanpay mwen, mwen te pwomèt, mwen te di ke timoun k ap fè mwayèn 8 lekòl, mwayèn 9 lekòl, ki pa gen posibilite, ki fin fè sizyèm ane, yo pa ka gon kòd kabrit ki nan men yo, epi paske yo pa gen kòb, paran yo pa gen kòb pou voye yo lekòl, yo disparèt dan la nati. Lise dekselans sa a kòmanse konstwi, l ap gen pou l resevwa, petèt se pa mwen k ap la pou inogire l, se pwochen prezidan an, l ap gen pou l resevwa 750 timoun anndan peyi a an jeneral, timoun ki pi entèlijan yo, ki pa gen mwayen yo. Sa vle di, sa nou reyalize ann Ayiti a, se yon modèl ke l ye pou tout lòt peyi ke n ap pale lè nou di One Voice la. Se tout peyi k ap gen pou yo met ansanm pou n pale yon sèl vwa, pou n ta wè èd sa a m wè ki anonse an matyè denfrastrikti, e m byen kontan tou, mwen te tande l depi ke prezidan Dèzetazini li monte an fonksyon, li antre an fonksyon, m vle pale de prezidan Biden, ki te pale du racisme systémique. E nou menm, nou pran l, nou pran l an, nou pran pawòl sa trè enpòtan, paske lè n ap gade 25 peyi ki pi pòv sou latè yo, malerezman, sa m pral di a la gen dwa pa ranje sèten moun, men se sa l ye, tout se peyi nwa yo ye. Les 25 pays les plus pauvres de la terre. Se petèt Yemen ki petèt yon peyi arab, men tout rès yo, se de peyi ki an Afrik e se Ayiti ki nan Karayib la, ki nan mitan peyi sa yo. Se pou m di ke jodi an, moman an rive pou nou di laverite an kri, pou nou yonn, pou nou gade lòt nan zye, se sa m te di nan fowòm nan tou, pou ke verite yo nou di yo e nou fè bagay yo ansanm. Pou nou aprann ke pou nou pa nou yonn pa p voye toya sou lòt. Sa vle di peyi pòv pou nou pa ap di se peyi rich ki lakoz. Peyi rich tou pou di ke se peyi pòv ki gaspiye kòb la. Men ann fè l on lòt jan. Jan nou fè modèl Taywann nan, kote peyi rich la ou di ou gen tan lajan ou dispoze pou peyi pòv yo, enben vin avèk antrepriz pa w. Peyi pòv la menm idantifye sa l genyen pou fè. Pa egzanp Ayiti. Peyi Dayiti nou bezwen 60 000 sal de klas, 4 000 kilomèt wout, rezo elektrik, baraj irigasyon, lopital, sekirite. Se di sa yo, nou menm n ap di ki pwoblèm nou genyen, epi a se moman la, nou bay fich de pwoblèm yo e lòt peyi k ap vini avèk kòb yo, yo vini pou yo vini avèk sosyete nan peyi yo e li obligatwa menm jan sa fèt avèk Taywann ki vin fè rezo elektrik la, gen 23 lòt antrepriz ayisyèn ki benefisye de kontra nan lajan Taywann nan. Sa vle di Taywann, kontra a fèt pou 150 milyon, dizon 157 milyon, yo vin travay yo menm, konpayi taywanèz la, men gon bann lòt antrepriz ayisyèn ki yo menm benefisye tou, ki ap travay nan lajan sa a. Sa a, nou panse se modèl sa yo jodi an. Nou la pou nou priyorize, paske se yo menm k ap bon pou ke pèp nan peyi pòv sa yo, pèp nan peyi soudevlope sa yo, yo kapab jwenn, yo ka rale yon souf, nou ka rale yon van pou bagay la pa kontinye fèt menm jan an. Pa egzanp, peyi Dayiti, lè nou pran de 1990 a 2021 ke nou ye a la, peyi a resevwa plis pase 20 milya dola. Kote kòb la? Kisa l fè? Pèsonn pa wè l. Enben, jodi an, m kwè moman an rive pou nou pa di kiyès ki lakoz. Se pa Ayiti ki resevwa l la ki koz, ni peyi ki bay li a ki koz. Sa vle di, modèl la, se li menm pou nou chanje. Sa vle di modèl la pa bon. E se pou se li klè, li nèt pou tout moun, eksperyans ke nou menm nou sot fè ankò, n ap fè aktyèlman avèk Taywann nan, li klè. Li montre nou, kòb la soti nan peyi a, li vini an Ayiti, li fè egzakteman sa dirijan ayisyen yo te vle fè a. Pa gen batay. Nou te di, rezo elektrik, rezo elektrik konstwi. E nan tout peyi a, nan tout lòt ti vil, tout moun nan peyi a wè ki kote poto elektrik ap ateri, de kote lwen, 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 lwen. Men se menm kòb sa a. Se pou tout rezo sa yo k ap konstwi, se te yon prè ki te fèt e se te pou sa l te fèt. Nou wè gen lòt konpayi, se pa konpayi taywanèz yo ki vin konstwi yo. Se menm jan an tou, nan zafè ponpaj solè la, nou te gen prèske 12,5 milyon a 15, dizon prèske 15 milyon dola. Se yon antrepriz taywanèz avèk dot ayisyen ki vini, ki ap enstale travay sa yo. Vwala sa nou menm nou bay priyorite, menm jan avèk lise dekselans k ap konstwi, nou ap gen de soutretans ki fèt avèk de antrepriz ayisyèn. Se antrepriz taywanèz ki ap fè l. Bilateral ke nou te genyen avèk prezidan Erdogan, nou te fon on anpil pale ansanm sou anpil domèn tankou konstriksyon, enèji, sekirite. Dayè nou te menm pale de premye kontak ki te fèt pou nou te gen de bato ki te pwodui elektrisite anndan peyi a. Men, jan ke nou konprann ni, nou wè l tou, ko Komisyon Nasyonal de Mache Piblik, lè pwojè a te rive, m kwè ke se te de pwojè sa yo ki te rive ansanm, se te General Electric lan e li menm. Li klè, e mwen menm tou m te dakò, ke olye nou te lwe, sa vle di pou nou ap peye on kouran epi bato a se pa t pou nou l t ap ye, nou te priyorize 60 megawat sou Pòtoprens, 30 megawat sou Kap Ayisyen. Dizon mentnan 90 megawat sou Pòtoprens e 30 sou Kap Ayisyen. Sa vle di gen 60 megawat la ki enstale deja. Dayè, n a gen pou n pale de sa yon lòt lè, men nou wè tout dezòd yo kòmanse apati de premye jen nan peyi a, e se paske te genyen an fèt inogirasyon santral Kafou a ki te gen pou te fèt 5 jen, ki poko fèt, e m panse ke l ap fèt, paske se tris pou n di l, men se yon reyalite kote devlopman yon seri de moun li fè pè. E jodi an, nou rive nan yon moman kote fòk devlopman fè tout moun kontan. Menm jan peyi kote m sot ladann nan, Turquie, Turquie antre 2002 e 2021 an, li soti de 45 mil megawat, li pase a 95 mil megawat. E antre 2012 e 2020, se yo pran yon elan, sa vle di plis ke 70 pousan enèji sa, se lè sa ke yo enstale l. Pou n fè yon ti egzèsis senp, lè n pale de 45 megawat, 45 mil megawat an 2002, e nou pale de 95 mil megawat an 2021, m vle nou konprann byen. Se prè de 50 mil megawat an mwen de 20 an. E antre 2008 e 2000, antre 2012, je dirais, e 2020, yo pran yon pik, se tankou yo fè 40 mil megawat an 10 an. An 8 an, je dirais. Epi yo fè petèt 10 mil megawat an 10 an. 40 mil megawat, pou nou menm k ap tande m la konprann byen. On peyi, sa vle di se sèvo Tik yo gen menm nan tèt yo menm jan avèk nou. Se dirijan politik menm jan ak nou. E poutan yo pran desizyon, yo di bon oke y ap rezoud pwoblèm elektrisite lakay yo. Nan 8 an, yo konstwi e yo fè mache 50 mil megawat. Mwen menm m te di nan 5 an, m ap fè 600 megawat, batay pete. Batay pete paske 600 megawat mwen di m ap fè nan 5 an. Sa vle di lè m te di l an 2017, gen posiblite nou ka mete kouran 24 sou 24 an 2 zan, batay te pete pi rèd. Se pou m eksplike nou ke jodi an, moman an rive pou nou ouvè zye nou, pou n gade lòt peyi kòman sa ap pase, poukisa nou menm nou oblije ke l fèt yon lòt jan, paske nou se Ayisyen n ap viv an Ayiti. Jodi an fò n travay pou nou kapab mete tèt ansanm, menm jan m di l avèk pa egzanp prezidan Erdogan nan zafè enèji an, li gen dòt modèl ke Tik yo kòmanse ap eksperimante. Nan vil Istanboul pa egzanp, ki pwodui 3000 tòn fatra menm jan avèk vil Pòtoprens ki pwodui m kwè anviwon 3500 tòn, an m di Pòtoprens e sè zanviwon, Kafou, Petyonvil, Taba, Site Solèy e ot, yo pwodui 3500 tòn. Aktyèlman, antreprenè ki genyen kontra pou pwodui kouran apati de fatra a, mwen te rankontre l. Li ap pwodui 80 megawat elektrisite avèk fatra. Fatra, òdi menajè nan vil Istanboul. Sa vle di vil la pwòp. Tout fatra k pwodui, yo fè kouran avèk li. E poutan nou menm, nou wè ki dega ke fatra ap fè isit. Menm jan, menm antreprenè sa a, li pwodui, men non tan rekò, 100 megawat solè pou menm zòn ke m sot pale a, Istanboul. Se pou m di kouman li posib pou gon patenarya ki fèt antre peyi k rele Tiki a e Ayiti nan zafè enèji. M konnen Doktè Yvenson Calix ki te genyen menm moman an, konseye m te voye nimewo antreprenè a ba li e m konnen yo an kontak pou nou wè ki pi bon mannyè kouran nou di pou peyi a genyen toutan an pou n kapab rantre nan enèji renouvlab yo tou. Lòt bagay avèk prezidan Erdogan ke n te pale, se sou zafè siman an. Nou konnen depi m monte prezidan, an 2017, dayè, se te yon pwomès de kanpay ke m te fè sou plas Dam Gonayiv. M te di ke fòk gon izin siman ki konstwi nan zòn Atibonit lan. Dayè, pi gwo min siman ki genyen nan peyi a, se, dizon nan Karayib la, je m'excuse, se nan Latibonit li ye. Se Mòn Lapyè ki gen 25 kilomèt kare de matyè premyè. Malerezman, tout antrepriz ki te antre yo, yo pa t rive te aksepte pou te monte izin sa a. Anpil kontak te fèt, pandan n ap pale a la a, m te rankontre yon gwoup detranje tou ki te vini, e m konnen ke y ap travay, dayè m gen nouvèl ke y ap tounen avèk yon kantite de moun, men avèk prezidan Erdogan nou tou pale de sa tou, paske Ayiti jodi a ap konsome 4 milyon tòn siman chak ane, e poutan tout siman Ayiti ap konsome nèt an jeneral se lòt bò l achte l. M vle pou tout moun konprann sa klè, m tande gen izin siman an Ayiti, non pa gen izin siman an Ayiti. Gen izin dan sachaj, sa vle di kote yo mete siman nan sachè, nan sak, oubyen gen de moulen kote klennkè a vini, yo moulen l epi yo mete l nan sachè isit. Sa vle di, moman an rive, fò Ayiti, nou kapab kòmanse reflechi pou peyi a kapab genyen yon vrè izin ki pwodui siman, ki pwodui klennkè, ki gen, ki itilize matyè premyè ke n genyen an pou fè siman, menm sa, menm jan l fèt nan tout lòt peyi sou latè. Paske yon peyi pa ka bezwen 4 mil tòn, je dirais, de siman, 4 milyon de tòn de siman pa ane, e nan 4 milyon tòn nan, nou fè 0 tòn. Mwen konnen ke lòt mesye yo gen pou yo vini, men m pale tou avèk prezidan Erdogan sou sa. Si lòt gwoup sa a, pye l ta chape, li pa gen volonte pou vini pou fini travay yo, pou omwen pou nou gen yon lòt gwoup ki kapab travay pou nou kapab reyèlman devlope sektè sa a ki se baz devlopman peyi a, pa gen jan ke nou ka pale de devlopman si nou pa gen matyè premyè sa a ki rele siman an. E nou te pale avèk prezidan Erdogan tou pou zafè sekirite a, pou zafè ekipman e materyèl, akseswa, sitou ekipman non letal, sa vle di nou pale de ekipman de pwoteksyon endividyèl yo pou lapolis, ki meyè fason ki genyen, de kapasite yo genyen pou yo konstwi de veyikil blende de transpò, de twoup, tou sa nou te pale yo, e minis defans lan ki te la tou nan vwayaj la, m kwè yo siyen yon memorandòm dantant antre anfèt responsab endistri de l'armement turc e le ministre de la défense haïtien sou zafè bon jan relasyon ki kap mete ant la Turquie e Haïti. M kwè ke si gon lòt pwen ke nou pa pale de li, nan kominike, nan nòt ke sekretè deta kominikasyon an gen pou l soti, si gen pwen ke nou pa pale la a, ki te, paske m konnen gen dòt moun ki te fè dòt bilateral, tankou prezidan chanm komès yo, m konnen yo te fè bilateral tou, yo menm, y ap, n a kapab pale de sa yo apre. Dezyèm pwen jodi an, paske nou konnen, li pa, nou pa ta ka pale de, vin pale la apre 18 me a, jodi an, se 20 jen, pou nou pa ta pale de dosye ensekirite a. M kwè ke dosye ensekirite sa a, tout Tout moun jodi a, se tankou tout moun di dosye ensekirite a se kounye a. Men m vle raple tout moun, peyi a antre nan yon sik enfènal depi, je dirais, 18 dènyè ane yo, yon sik enfènal densekirite. E sik sa a mete nou nan yon sitiyasyon kote chak tan nou oblije ap etenn dife. Nou sonje, an 2005, Gon seri de non ki te konn fè lapli e lebotan. Pa egzanp, Amaral, Dedwilme, Evens Ti Kouto, Grenn Sonnen. Kote yo jodi a? Yo pa la. E lapolis la kote l? Lapolis la toujou la. Okontrè, lapolis la ranfòse. An 2005, lapolis te ka petèt gen 3000 moun, jodi a l gen 14000, ou prèske 15000 moun. Lapolis an 2005 pa t gen yon grenn blende, jodi a l gen yon kenzèn, ou dizon yon ventèn, ant sa k nèf e sa ki ize. Lapolis la pa t gen dè inite espesyalize ki ka fè dè operasyon, oke, o moman opòten dan dè zòn ki difisil. Jodi a, lapolis la, li kòmanse dote tèt li dè inite ki kapab pèmèt li rantre de kote difisil e pou al mete lòd nan dezòd. Lè m monte prezidan, te gon seri de non tou an 2017. Tankou m te konnen nan zòn Matisan, ou te gen Tèt Kale, Anèl. Nan zòn Ti Rivyè Latibonit, Odma. Nan zòn Site Solèy, Ti Oungan. Nan zòn Latibonit, Kanal Divan. Kote yo? Yo pa la. 2017 wi. Kote lapolis la? Lapolis la toujou la. Lapolis la ap ranfòse. E se pou m di l jodi a, m pwofite okazyon sa pou m di chak grenn Ayisyen, chak grenn Ayisyèn k ap tande m la, pa gen pèsonn ki te ka vini w al nan devan yon pèp, ou pran pouvwa nan men l, epi jodi a pou te nan tete lang ak bandi. Mwen menm mwen fè kanpay pandan 22 mwa nan peyi a. Se te kandida ki te gen kanpay ki te ki pa t gen vyolans ditou ladan l. Se te pale n te konn pale, se yon diskou ke n te genyen, e se te pou sa ke popilasyon an te vote nou. Jodi a, dosye ensekirite a, jan nou di l, se pa yon dosye jodi a, se yon dosye ki date, jan l ye a, de anviwon 20 tan, pou n pli presi, 18 an. E se pou sa, m pwofite okazyon sa a pou m di tout aktè yo, aktè ki te nan fenomèn sa a depi lè l te kòmanse, m vle pale de entènasyonal la, m vle pale de gouvènman an, sa vle di mwen menm kòm chèf leta, premye minis lan ki la a, avèk tout manm gouvènman an. M vle pale de sektè prive a. Nou tout ansanm ki te mete men. M vle pale de politisyen yo ki te mete men, ki te fè nou te jwenn yon moso lapè, men ki pa t dire. Jodi an, fò nou kòmanse mete men pou nou kòmanse reflechi lapè a yon lòt jan. Paske m sonje, apre operasyon Bagdad, nou te vin gen atis pou lapè. Men, èske atis pou lapè ban nou sa n t ap, sa n te swete a? Non. Sa vle di, apre, nou te vin gen CNDDR, Komisyon Nasyonal de Dezarmeman, de Demantèlman e de Rensèsyon. Mwen menm, sa gen 27 mwa, mwen te mete komisyon sa a kanpe tou. Èske jodi a, m di ke komisyon an, rezilta ke m t ap tann nan se li m jwenn? Non. Se pou m di ke pwoblèm ensekirite a, li pi pwofon, pwoblèm vyolans ki genyen nan Pòtoprens la, li pi pwofon ke jan nou menm n ap reflechi l la. Se pou sa jodi a, m mande kominote entènasyonal la ki te sipòte pwoblèm sa a, de 2004 pou rive jiskan 2017. M vle klè pou tout moun pa di ke m di se pou Minustah tounen ankò. Talè m ap tande se sa m di. Non se pa li m di. Mwen di kominote entènasyonal la. Angajman ki pou pran ansanm ak lapolis nasyonal ki jodi a nou gen yon polis nasyonal ki genyen prè de 15 mil moun ladan l. Angajman ki pou pran avèk otorite etabli yo pou nou kapab jan nou te kòmanse fè l nan mwa mas e gen rezilta nou kòmanse jwenn pa egzanp nan enpòtasyon minisyon nan peyi a, jan nou te mande ke zanmi nou peyi Lèzetazini te ede nou pou nou wè chak tan nou kenbe yon moun isit ki avèk bal, avèk zam nan sa ke li enpòte, pou pèmèt nou kapab remonte filyè moun sa a jiska kote moun nan moun ki te mete l nan konntenè a. Sa a kòmanse bay rezilta. Fò m di ke zafè minisyon an, li kòmanse vin pi difisil pou bandi yo jwenn li. E fò n kontinye sou lanse sa a. Moun ki konprann ki nan komès minisyon nan peyi a, se pou ke lapolis li menm tout sèvis yo, nou mete yo ansanm, nou fon sèl ki pou pèmèt ke nou rive sou yo pou jan m konnen gen moun ki nan prizon, m tande de rimè, paske mwen m di se de rimè ke yo ye, paske jiskaprezan kòm prezidan m poko resevwa yon dokiman fòmèl, ni yon lis ki di m men moun k ap vann zam nan peyi a, men moun k ap vann minisyon nan peyi a. M mande minis jistis lan si li resevwa l, li di m non jis li pa resevwa l. E m tande sa te pale nan radyo. Se pou m di tout moun jodi a, nou menm, nou pa nan danse kole ak pèsonn ki nan zak ensekirite ak vyolans anndan peyi a. M pwofite okazyon ankò, jan m te kòmanse a, pou m voye senpati mwen bay tout polisye yo, bay tout paran viktim yo, pou m di yo ke yon lòt fwa ankò, polis la frape, men nou pa ka kouri, nou pa ka fè bak. Polis la jodi a, n ap goumen pou n ranfòse l, pou pèmèt pou l ka kanpe goumen avèk moun ki konprann ki ka mete l an dewout. Lapolis, se kò legal ke nou gen anndan peyi a, se li menm nou la pou nou ranfòse, e se pou nou kontinye fè l. Jan enstriksyon pase a premye minis lan ki la a, direktè jeneral polis lan, kèlkeswa sa lapolis lan li bezwen. Mwen konnen gen anpil pwoblèm, gen anpil defisit, gen anpil sa yo bezwen pou yo travay, pou yo fè fas a moman sa a, yo gen pwoblèm, yo pa si plas. E m ap mande DG polis lan, m konnen gen de kòmann ki te fèt, poukisa kòmann sa yo, yo poko rive? Si yon kote se avyon pou yo pran, Leta se pou l pran chaj ki pou peye pou yo kapab transpòte yo, pou yo rive, pou yo vini an sipò pou lapolis la, paske lè bandi deklare lapolis lagè, se yon sèl chwa ke lapolis genyen, se fè lagè avèk yo. E nou menm, o pli wo nivo de Leta, mwen di li, nous sommes comme la justice, cette femme aux yeux bandés, nou la pou n sipòte lapolis la a 100 pou 100, pou nou kapab di jodi a bandi yo, yo pa ka kontinye fè chemen yo ankò. Wout bare tout kote anba lavil la. M konnen ke lapolis aktyèlman ap fè ap fè operasyon kounya e m felisite yo pou sa e konnen ke nou dèyè yo, nou pap janm lage yo, nou pa ka kanpe pou n gade bandi k ap pran peyi a. Moun ki deplase yo, nou gen prèske plis de 3000 moun ki deplase nan zòn Matisan ki nan Kafou. Nou gen plis de 2 milye de moun ki deplase ki nan zòn Dèlma, ba Dèlma. M ap mande Pwoteksyon Sivil, FAES, Premye Minis lan ki la a, jodi dimanch lan menm, pou gen reyinyon dijans ki fèt, pou ke moun sa yo, nou, nou pa kite yo kote yo ye a tankou de pitimi sangadò. PM, fòk nou reyini avèk moun yo, minis afè sosyal la, rapidman, pou nou ta, pou ta fè yon reyinyon, pou nou wè ki pi bon bon mannyè pou nou vini an sipò a moun sa yo. Men moun sa yo, m ap di yo, Leta p ap kanpe gade, lapolis ap travay pou yo ka retounen lakay yo. Paske pa gen pèsonn ki ka kanpe pou mete yo deyò. Paske bandi, jan nou sot di l la, lavi bandi, se kout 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 ke sa ke sa dire. Jodi a fè m katran, 4 mwa sou pouvwa, m sot site avè nou 5 tèt de seri. E ou mèt si gen dezyèm divizyon tou wi, gen twazyèm divizyon. Men sa yo, se tèt de seri yo. Yo pa la. Men ou menm jodi a si w pran ou pran plas tèt de seri, ou pral pa la tou. Menm jan avè sa k pa la yo de 2017 a jodi a. Ou pral pa la. E lè w pa la, se pa byen ke l ap mwen di l, paske nou se Ayisyen, se pou sa m te mete CNDDH sou pye. Pou n te konnen, pou n te sispann twoke kòn nou ak lapolis ki se fòs legal peyi a genyen. Depi se sou chemen sa a nou ye, nou sou, nou pran wout pou nou pa la. E nou p ap la. M ban nou sa kòm garanti. Pèp la, kontinye fè konfyans nan polis nasyonal la. Popilasyon ak polis la se yonn pou nou ye. Operasyon ki fèt yo, sè dènye tan yo reyisi, se nan kolaborasyon popilasyon avèk lapolis ki fè yo reyisi. Zak de vandalism k ap komèt sou biznis moun nan peyi a. Mwen menm k ap pale ak nou an se yon antreprenè m ye. Mwen konn ki doulè sa gen ladan lè yon moun prete yon kòb labank. Ou ale ou fè biznis ou, epi yon jou, ou leve, se pòt la ou wè ki ouvè, pa gen anyen anndan. Mwen kwè ke nan non Leta ayisyen, nan non tout gouvènman an, nou kanpe sou kote tout viktim sa yo. E premye minis lan ki la a, m ap mande pou prese prese gen ankèt ki mennen pou nou wè ki antreprenè, ki komèsan nan sektè prive a ki viktim pou nou ka gade chita pale avèk yo, pou nou wè ki pi bon mannyè, paske se pou sa Leta ayisyen li gen BNC, bank BNC se yon bank komèsyal li ye sèt, men li la pou sipòte nan moman ki pi difisil yo, lè gen pwoblèm. PM, fò w gade sa, moun ki viktim yo de ak de vandalism, bandi, tout plim, tout plimay ki konprann se yo ki leta a, men m ap voye nouvèl la ba yo ankò, tan ke yon bandi viv pa janm long. Lapolis, pa gade dèyè nou dèyè w. M pwofite okazyon an tou pou m mande tout frè m yo, tout sè m yo. M vle pale sè m ak frè m ki nan asosyasyon dwa imen yo. Sè m ak frè m ki nan près la, lapolis la pou yon fwa ankò li bezwen nou jodi a. Pèp ayisyen an pa vwa pa m, li voye m pale avè nou. Pou l di nou jodi a li bezwen nou. Li bezwen nou pou n ka kanpe bò kote lapolis, pou n ka kanpe pou n fè yonn avèk Leta a, pou n wè kouman pou n mete fòs nou ansanm, laprès ki s on pwisans, ki s on pouvwa, pou n wè kouman n a fè pou n met tèt nou ansanm pou n goumen kont fenomèn sa a ki soti pou mete nan zòn metwopolitèn nan atè. Paske Pòtoprens se vil nou, zòn metwopolitèn nan se zòn nou, nou pa kab kite li tounen yon zòn de non dwa an jeneral. Frè m ak sè m ki nan tout asosyasyon dwa imen anndan peyi a, pwotektè sitwayen an k ap tande m la, m konnen ke ou nan yon enstitisyon endepandan, men jodi a, lapolis la bezwen soutyen nou. Leta bezwen soutyen nou, bezwen sipò nou nan gwo batay sa k ap mennen kont bandi ki soti pou mete lapolis ak Leta ajenou. Nou menm, nou di l, nou kanpe fèm dèyè fòs de sekirite nan peyi a. Lame Dayiti, mwen konnen ke lapolis toujou pafwa atravè chèf CSPN nan, mande nou sèvis nou pou nou fè kouvèti pou yo. Nou pa nan operasyon dirèk, men nou menm tou, touse ponyèt nou, paske depi nou te fè chwa, menm si jodi a, se petèt 5 ou 600 militè ke nou gen nan peyi a, men, pa gen fè bak. Touse ponyèt nou, lè polisye yo devan, yo menm lè yo konnen nou dèyè, lè yo vire dèyè, se pou yo konnen pou yo wè nou la. Se pou nou batay ansanm avèk yo, pou nou mete lapè. Pou ke serenite tounen anndan fanmi yo, pou moun tounen vin viv trankilman nan katye yo. De katye lontan ki te se de katye ki te ki te repite trankil, jodi an nou wè katye sa yo se nan yo bandi kòmanse ap fè lapli e le botan. Moun Pòtoprens, moun Kafou, moun Petyonvil, moun Dèlma, moun Site Solèy, moun Taba, moun Kwadèboukè, an nou sere kole, mete tèt nou ansanm, moun Matisan, avèk fòs de sekirite yo, pou bon jan repons bay, pou nou kapab mete tout bandi yo hors d'état de nuire. Paske Bandi pa janm pran plas fòs legal nan kenn peyi sou latè. Jamè! Fòs legal yo, se yo menm ki la pou yo kapab mete sekirite, konbat banditism, remete lòd kote ki gen dezòd. Mwen renmen nou anpil. Batay la pa fasil, l ap kontinye fèt, paske fòk li fèt. Chanjman, li toujou difisil pou l fèt. Men pa bliye m di nou, chanjman an, Se li menm ki pou fèt si nou bezwen gon peyi meyè nan 10 an, nan 5 an, nan 15 an, nan 20 an k ap vini. Mèsi anpil. Alò se la nou pran bout avèk pati videyo a, pati dokimantè a. Nou di avèk pèp ayisyen an yon konba ret on konba, rete n ap avanse vè lavan se te Frè Eddy.